N ap di tout moun bonswa, byenvni sou paj Ivy Media ak Radyo Tele Sidès la. Ane sa a, Ivy Media rankontre avèk tout kouch ki genyen nan kanaval 2020 k ap fèt Jakmèl. Nou pase nan diferan atelye papye mache, nou ale nan atelye serigraf yo, nou ale nan otèl, nou fè tout estidyo Jakmèl yo. Kounye a se moman petèt pou n rankontre avèk atis ki patisipe nan kanaval yo. Se moman pou n rankontre mizisyen yo, chantè yo. Jodi a nou genyen yon manm ki trè, trè popilè, se Clerval, ki se chantè gwoup 45 Soldiers. E se avèk li nou pral fè kozri sou kanaval 45 ki fèk sòti a. Clerval, kòman w ye? W anfòm? Emerson, bonswa. M ap salye tout fanatik show sa, tout fanatik Ivy Media. Se yon plezi pou m la avè w jodi a, pou n pale kanaval, pou n pale 45. So, nou pral di moun yo sa ka, kòman kanaval la ap ye, kòman 45 li menm, li panse apreyande kanaval nasyonal la k ap fèt dimanch ki pral vini la. Avan petèt nou antre nan kesyon yo, kiyès ki Clerval? Gen anpil moun ki konn tande Clerval, Clerval, men ki pa janm konnen egzakteman kisa Clerval li menm li ye e ki bò l lekòl, kisa l ap mennen kòm aktivite. Bon, mwen menm m se Clerval Veillard, ke anpil moun pa konnen vrèman, petèt ke yo ka konnen m sou non The Voice, sou non atis mwen, paske se sou li m fè popilarite m. E m se pitit Gilda Veillard avèk Clairvaux. E Clairvaux a ka parèt yon ti jan dwòl, paske m pote non de papa m, paske singulier de Clairvaux se Clerval. Epi, kòman, m se yon etidyan nan patrimwàn e touris, nan fakilte Leta. E m ap fè mizik ansanm avèk 45 Soldiers, avèk tout frè m yo, tout konfrè mikwo m yo. Ane sa a, nou pote yon kanaval ke anpil moun apresye. Kòman eksperyans lan te ye pou nou moute kanaval sa a nan kwizin, nan estidyo a? Kòman sa te ye? Bon, anfèt, pou m byen di w, o debi, m pa t la paske m te yon ti jan okipe pa lòt aktivite, m te oblije pran yon ti tan pou m fè yon rive yon lòt kote, men apre, pandan m te lòt bò a, nou te toujou ap pale, e mande kòman sa ye, paske nèg yo te kòmanse dèyè m, e kòm dabitid, se toujou F ki toujou fè premye pa, ki toujou met akò, ki toujou jwenn yon ekip bagay avan, epi nou pote l bay Bozenks, Bozenks li menm li fè afè pa l. M ta sanse, pou m byen di w, F sanse fè 50 pousan nan travay la, Bozenks fè 50 pousan. Bon, ansanm avèk lòt ti kolaborasyon ke n te jwenn tou, moun ki jwe gita pou nou, ki jwe. An nou tou pale de sa. Kiyès moun ki mete gita? Anfèt, pou gita, se Fao. Fao, misye se yon mizisyen ki trè koni. Yep, gita solo. E pou gita bas la, se Wisner. On nèg ke yo rele Ti Bas nan vil la, Ti Pas oubyen Ti Pas, je m'en souviens pas. E se li ki mete l pou nou. E pou akonpanyman yo, se Fafo. Se yon bann mizisyen ki trè koni nan vil la. Epi pou m kontinye, Bozenks fè travay la ansanm avèk nou ankò. Epi m te vini, sof ke pou m byen di w, ba yo te kòmanse dèyè m, epi m vini, m adapte m, epi nou fè sa n gen pou n fè yo. Pou Fofa fè tèks sa, èske se chak mizisyen ki mete yon pati ladan l, oubyen gen yon moun espesyalman ki okipe l de tèks sa? Monchè, m p ap ba w manti, majorite tèks sa se ekri Prestans Douje, ke tout moun konnen, ki se maestro 45 Soldiers, ki se Meza Punta. So, se misye, m p ap ba w manti, se li menm. E m te vini, anfèt, pandan m pa t la, li t ap ekri avè m, voye tèks ban mwen, voye ide ban mwen, mwen, so, chak sa l jwenn, epi pou animasyon yo, chak nèg te fè afè pa yo. So, se konsa l toujou ye. Oubyen tou, yon nèg gen dwa jwenn yon bagay tou, l di, men sa, fè sa, paske m wè sa la avè w. Yon lòt nèg jwenn yon bagay tou, l di, ou menm fè sa. Paske se tout yon travay dekip, nou pa travay degaye, 45 Soldiers. Nou toujou fè an sòt ke nou travay trè ansanm pou sa n ap bay la, pou l ka, kòm dabitid, yon bonm. Ok, kanaval la li sòti jounen jodi a la, nou a kèlke jou depi ke l sòti. Kòman feedback la ye bò kote pa w menm? Monchè, m p ap ba w manti, m gen enpresyon e sèl 45 ki lage kanaval. Paske tout kote m pase, men, tout kote m pase, m jwenn kanaval la k ap jwe, e sou telefòn mwen tou, yo, moun tèlman ap ekri m, e sa ka rive, sa ka, bon, m ap tou voye eskiz mwen tou a moun k ap plede ekri m, ki wè m poko ka reponn, se tèlman gen mesaj felisitasyon, kanaval la rèd, kanaval la move, yo, 45 depase nivo a, m te panse ke kè kal la t ap. t ap, se te limit nou, men nou fè m wè ke 45 la se yon bagay serye tout bon. So, sa vrèman fè m plezi, men se pati m pi renmen pou m byen di w. Paske m renmen lè m fin lage kanaval la epi tou pou m wè moun yo, kòmsi kòman reyaksyon an ye, kòman moun yo ap reyaji. M renmen jwenn mesaj, m renmen jwenn avi, pe enpòt ke l te pozitif pou mwen oubyen negatif, men m renmen santi kòmsi travay mwen rive sou moun. Lè m di w rive a, sa ka toujou rive, sa ka toujou rive moun nan pa apresye l jan pou l apresye l la, wi, men fè m konn sa, omwen m ap konnen sa a, e sa a te gen tèl pwoblèm, ban m chanje sa nan sa, ban m chanje sa nan sa pou m ka bay yon bagay ki pi bon. Ban mwen yon kòmantè negatif ke yo repwoche w de kanaval la, ban mwen tou yon kòmantè pozitif yo fè w sou kanaval la. Yo ekri w pèsonèlman sou telefòn. Kèt. Monchè, m toujou gon ekip moun ke m vize, lè m di w, kòmsi avi yo toujou pi enpòtan pou mwen. Paske se yon ekip mizisyen. Kòmsi, tankou m gon frè m, m gon frè m ki rele Alan. Petèt nou ka konn Alan, misye se mizisyen l te ye isit, men misye ap viv aletranje nan moman la. So, depi kanaval mwen lage, m poko jwenn kòmantè misye, m santi m yon ti jan pa alèz. Yeah. Paske fòk misye kòmante l pou l di m sa l panse. Paske se si ke misye pral di m yon bagay ke m pa wè nan kanaval la, e se sa l ye vre. E kisa l di w ane sa? Bon, ane a, kòm dabitid, li toujou di m, yo, 45 la se yon lòt bagay, frè. 45 la se yon lòt bagay, animasyon yo tèt chaje, kanaval la chofe, anpil, anpil bèl gwouv, men anpil bèl pawòl, men enspirasyon yo la, tout bagay yo la, frape frè, m vrèman kontan. Nou vin ak yon tèks ane sa a, se yon tèks vrèman sosyal, nou vann. E nou ka petèt kòmanse fè tèks la, men nou potko jwenn ide pou nou rele tèks la nou vann. Ide tèks la, ki ba l tit la, nou vann nan, ki bò l sòti? Monchè, tit kanaval 45 pa janm sòti pami mizisyen 45 yo. Bon, oudimwens depi lè m nan 45, tit kanaval la pa janm sòti bò kot mizisyen yo, se toujou staff management lan. Bon, lè m di w staff management lan, eskize m, se toujou Boure pli presizeman. Boure ou konnen se yon nèg, yo, l toujou ap chèche, Boure toujou ap tande, l toujou ap chèche yon bagay ki ka mache pou l di, yo, mesye fè sa, fè sa, m wè stil sa bon, m wè sa bon. E pou m byen di w, Boure jwenn tit kanaval sa depi dènye jou aprè kanaval fini ane pase. Yeah, m sonje l di nou, ah, mesye, m jwenn tit la, e bagay sa yo pou ane pwochèn. M di, ah, ok, kenbe l. Èske l te pataje l avèk nou? Non, li potko janm pataje l avèk nou. Li potko janm pataje l avèk nou, paske se yon nèg konsa l ye. Li ka jwenn bagay la la, li di w, ah, mesye, m jwenn tèl bagay wi, men m ap travay li toujou. M ap pofine l pou m ka pote l ba nou. E konsa. Ok, nou di nou vann, se, pou mwen menm jan m konprann, se yon tèks ki pale de sitiyasyon sosyopolitik peyi a. E nou di, nou vann tout, ou sanse ke tout sa k nan peyi a vann. E lè w di minis, jounen jodi a, ministè yo vann, depite yo vann, e senatè yo vann. Men nou vle plis eksplisit avèk vwa w, eksplike de fil en aiguille kanaval sa a plis. Bon, pou m byen di w, m panse ke tout bagay yo la, tout moun wè yo. Gon seri de bagay ke nou ta dwe priyorize, ke nou ta dwe priyorize, ke moun yo pran malen plezi yo, e kite moun vin la, pran yo, oubyen bay moun yo pou ti kras monnen. Ben, prenons le cas, si m pa fè, si m ap fè sa moun di konfyans, e nou ka pran nèg mawon la, e nou ka wè sa tou nan artwork 45 Soldiers la, nou ka wè se yon bouyon k ap fèt, epi yon seri de bagay ke nou ta dwe bay, ke nou ta dwe bay valè, ki ta dwe imaj nou, se tout bagay sa yo, se tout bagay sa yo, nenpòt moun gen dwa vini la, epi yo ba nou kraze monnen, epi yo pran yo. Yep. E, epi moun nan tou, nou vann nan al pi lwen tou, paske lè eleksyon, men, lè eleksyon, moun nan gen dwa la, li di w mwen menm se vann m ap vann vòt mwen. Sa vle di nèg la annik parèt la, l ba l yon 1000 goud la, pe enpòt, san konviksyon, san l pa konn ideyoloji nèg la, l parèt li lage vòt li. So, li vann nou, se kòmsi nou tounen machann, bagay yo tèlman di pou nou ke n tounen ap likide tout sa, tout sa n ta dwe kenbe, tout sa k ta fè valè nou. Nou lage tout. Nou lage tout. Ann fè yon ti pale rapidman sou kòman sa pral ye sou pakou la pou 45 Soldiers. Bon. E paske m konnen 45 toujou sòti kanaval nasyonal la. Ane sa a se le 16. Èske nou deja pare, lè n di pare, cha nou pare, nou fè kontak pou son, limyè e ot, tout akseswa pou ki genyen pou cha? Bon, san te manti Emerson, m vrèman pa ka di w anyen sou koze sa, paske sa yo se staff management lan k ap jere yo. Atis yo gen pou yo mete yo prè sèlman. Ak mete n prè, paske m ap eseye fè w sonje yon bagay, m pa sonje, gon ane, m kwè swa 2016 oubyen 2017, 45 te dwe sòti. 45 te dwe sòti paske lameri te met non 45 nan lis gwoup ki ta, yep, ki ta dwe pran lari yo. Men finalman nou pa t rive sòti. E sa, pou m byen di w, nou pa t konnen n tou. Se jis pandan n ap repete, pandan n ap repete nan lavèy pou n al frape, epi staff management lan di, a mesye gen tèl pwoblèm la, gen tèl pwoblèm la, 45 p ap ka sòti. Bon, anfèt, sa toujou pi bon pou nou tou, sa evite nou on nivo, on strès tou. Paske nòmalman, nou menm nou just konnen ke n ap travay, nou prepare live nou, nou repete kanaval nou, epi staff management la ap jere kesyon cha, kesyon son, tout bagay sa yo. An palan de live, lane dènyè nou fè yon bèl live. Yep. Ane sa, èske nou kòmanse travay pou fè live? Bon, gen anpil moun, paske pou m byen di w, m fè yon sondaj sou Facebook la, pou m wè èske n ta dwe fè live. Paske moun yo tèlman ap di, yo, kanaval sa tou live. Kanaval la tèlman chofe dès le début ke n pa menm bezwen al fè yon live. Men yo, se pa paske kanaval la cho, se plezi nou n pran nan sa. Kòmsi pou n antre nan studio, pou n mete, mete, mete. M p ap ba w manti, kanaval sa n fè a la, nou plen vibe ki rete. Plen bagay ki rete. Men n ap mete l nan live? Bon, nou ka pa mete yo tou. Nou ka toujou chache lòt bagay. Paske se yon plezi, man. Se yon plezi pou reyini ak patnè w, man. Nèg ou leve la, e 45 la se sa l ye, se yon bann nèg ki leve ansanm. Epi tou pou n ap fè yon bagay ke n renmen ansanm. So, nou toujou, ke n al nan studio a la, nou kòmanse frape, nou jwenn bagay, epi n ap fè l jan n konn fè l la. 45 ap toujou fidèl a li menm. So, ane pase n te bay yon bagay move, ane sa n ap bay yon bagay move. Paske, yo, Emerson, m konnen Boure toujou ap di sa, Boure ki se Kesner, misye se, yep, Charles Kesner, misye nan staff management nou. E misye se youn nan nèg ki ede nou anpil mizikalman. Misye toujou ap di sa, misye toujou di, mesye, pran tèt nou kòm advèsè nou. Paske l toujou pi di e l toujou pi rantab tou lè se tèt ou gen kòm advèsè w. Paske sa ede w fè plis pwogrè. Paske si n pa t pran Kè Kal kòm kanaval pou n bat, paske tout moun t ap plede di nou, yo, Clerval, Kè Kal se limit nou, Kè Kal se, nou pa ka fè yon bagay ki pi move pase Kè Kal, ki se kanaval 2019 la. Ben, nou di, yo, moun yo pa ka fè n sa, se nou k fè Kè Kal. Se nou k fè Kè Kal. So, ke n mete tèt nou ansanm, nou fè yon bagay ki pi move. E nou l ye. E pa prete n t al prete enspirasyon an, se nan nou l ye. Nou fè yon bagay ki pi move. Lane dènyè, nan kanaval Kè Kal la ke n ap pale sou li, nou te vin avèk Voye Dlo. E ane sa a, Voye Dlo a toujou la, men nou di l sou yon lòt fòm. Yep. M ta renmen nou pale avèk mwen sou metòd nou itilize pou nou vin avèk dlo a pou ane sa a. Men sou yon lòt fòm. Ben, Voye Dlo a, tankou jan w di l, li monte a lane dènyè. Paske m sonje, ane dènyè nou t ap fè kanaval la, epi n te di, yo, mesye, bon, kanaval la manke yon bagay. Kanaval la manke yon bagay, so fò nou jwenn yon bagay. Epi pandan m te nan studio a ansanm avèk Fredy, epi n ap chèche, n ap chèche, n ap chèche, n ap tande beat la, n ap tande beat la. Fredy di yon bagay, Fredy di bagay, Voye Dlo a, Fredy di, yo, m anvi fè yon bagay konsa, man. M di, yo, enben, ann fè l, man, ann fè l. Epi nou met tèt nou ansanm, n ap chèche, n ap chèche. Epi Fredy jwenn bagay la. M di, yo, sa a dope, man. Sa a dope, sa a dope, e li k kanaval la, frè. E vrèman vre, se li ki te fè tout reyaksyon yo sou gran ri a. Ou ka remake, nou te fin pase, yo, ti machann yo kontan paske yo pa ret dlo. Nou fin pase, men nou gen enpresyon e lapli k sot tonbe sou gran ri a. Serye, mèt. Serye. Epi ane a, nou di bon, e afè nou l ye. Li te mache, n te fè l, li te mache. N ap mete l, sof ke n ap fè l yon lòt jan. Yep, paske n pa ta ka lage l menm jan an. Sinon moun yo t ap di, a, se yon bouyon rechofe. Men nou fè afè nou, dès le début n te gentan konnen n ap vin a dlo a ankò. Yo, enben, e li k mache, man, on ne change pas une équipe qui gagne. So, se li k mache, une formule. Se li k mache, frè m. So, nou di, n ap fè l. N ap fè l. Pou kanaval sa, kanaval 2020 an, si gen yon pati nan kanaval la ou pi renmen, se ki pati l ye? Si gen yon pati tou ou pa twò renmen, ki pati l ye? M pa kwè m gen pati m pa twò renmen. Paske sa, tankou jan m di w, se yon seleksyon ke n te fè, tout nèg te dakò. E si gon nèg ki pa t dakò a youn nan pati ki te la yo, li pa t ap la. Si gon nèg ki pa t dakò a youn nan pati ki nan kanaval yo, li pa t ap la. Sa vle di se ide nou tout. Donk nou tout te dakò aske tout pati ki nan kanaval yo ladan l. Sa vle di m pa gen pati m pa renmen. Men pou m byen di w, pati m pi renmen an se pati ki di ka madan Brino a. Bon, e pa pati m li ye, sa ka rive. Se la ti medam yo ka vote n sou do. N ap refè kay madan Bruno. M wè kèk imaj k ap sikile. Yeah. M wè fi k ap pote gason sou do. Yeah. E m swete bagay sa toujou kenbe devan cha, men. Pou medam yo pot gason sou do, men. Men sa bon pou medam yo tou, men. Sa bon pou feminis yo tou. Yo bezwen egalite dè dwa, men. Ke n pot gason yo. Ekstrèmman enpòtan. Ok, n ap di moun yo ke nou gen ansanm avèk nou Clerval. Clerval, tout moun konnen non atis la se The Voice. E avèk li n ap fè yon kozri sou kanaval 2020 for the Five Circuits. E an nou raple moun yo rapidman Clerval, team ki nan 45 la, kiyès yo ye? Lè m di team, se moun ke tout moun yo wè yo. Ok. Se chantè ki devan la. Ok. Kiyès yo ye? Bon, e 45 konpoze de 4 chantè, 4 rapè, ki se mwen menm, Clerval The Voice, e MIC, e F The Winner, ki se Freddy, ke tout moun konnen sou non Freddy, epi Douje Prestance, e ki se Maestro 45 Soldiers. Pandan ou nonmen non MIC a, m gen yon kesyon ke li te se byen domaj ke MIC pa la, m ta renmen MIC la. Ok. Sè dènye tan, pandan gen plizyè afich ke nou wè, nou pa remake MIC nan afich yo. Kisa k lakoz sa? Lè w pale de afich, ou vle di flyer oubyen 45, lè 45 ap jwe? Afich, lè 45 ap jwe. Ah, ok. Nou pa remake sa. Bon, e anpil moun gen ap kouri rimè di ke MIC pa nan 45? MIC pa nan 45 ankò. Non, men sa di a aktivite eskolè misye, paske misye se yon nèg ki, pou m byen di w, menm jan avèk nou tout ki kwè nan lekòl li, men misye ap fè yon lòt etid la aprè ke l te fin boukle sa l te ye la avan, e nan dyezèl, m kwè. E misye se yon nèg ki pare Jakmèl vrèman. Lè m di w ki pare Jakmèl la, so li gen dwa vini la, li gen dwa vini wikenn sa nou jwe, li di, yo mesye, n ap jwe, ok, m ap vini. E li vini, epi li jwe, epi lendi maten bonè fò l ale. Sa vin rann tou dèfwa ke l absan. Paske, yo, e, ou pale de aktivite misye. Lè m di aktivite, ou pa di nan kisa misye ye egzakteman. M kwè, m pa vrèman konn, m pa vrèman sonje non, men m kwè se jeni mekanik, m kwè. Yep. Nan ki lekòl misye ye? Misye te Kanado, epi tou l ale nan dyezèl la kounya. Li fini ak premye pati a? Yep, li fini ak Kanado, l al fon lòt etid dyezèl. Ok, bon, m panse ke tout moun yo genyen plizyè enfòmasyon sou 45 Soldiers, sou kanaval la. E bon, sa plis moun yo bezwen konnen, se konnen egzakteman èske 45 ap sòti pou le 16 k ap vin la. Sa rete a staff management lan, li menm pou konfime sa avè nou pandan semèn nan. Pandan semèn sa a tou, m konnen ke djaz la gen plizyè afich. Ou ka pale nan emisyon sa a avèk moun yo, pou tout fanatik 45 yo konnen diferan afich ki kote n ap jwe. Bon, pa vrèman gen pwogram, men sèl pwogram ki gen nan vil la, m panse 45 ap jwe ladan l. E lè m di w sèl pwogram nan, m pa pale de bal yo non, m pa met bal yo ladan l. Men, e n ap jwe le 15. Le 15, m kwè avèk Danola, Chris Morning, Atman, epi Maestro. M kwè sa, yep. Le 15, se nan Marina, yep, yep. E m swete tout moun yo fè deplasman pou al enjoy grand premyè kanaval la. Lè m di w grand premyè la, premyè prestasyon 45 ap bay pou kanaval la. Nou rete 2 kesyon pou n fini emisyon sa. Antanke moun Jakmèl e antanke rapè gwoup 45, tèm kanaval la ane a se imaj Jakmèl se imaj pa m. Yep. M ta renmen tande yon kòmantè w otou de tèm sa. Ben, ok. Nou konnen se kanaval, men kanaval se sa, se youn nan bagay ki fè fòs Jakmèl. Sa tout moun konn sa. Donk, m panse imaj Jakmèl se imaj pa m nan, se tèm kanaval la, padon. E m panse se yon bon tèm, se li byen chwazi, lè m di w byen chwazi a. Paske, nòmalman, si kanaval se li ki fè, se youn nan atraksyon patikilyè Jakmèl, sa vle di nou sipoze fè an sòt ke kanaval la byen reyalize. Donk, lè m di w byen reyalize a, ke gwoup maske yo reponn, ke gwoup sonò yo reponn, epi ke lameri tou li menm ki chwazi tèm sa a, pran responsablite l pou l fè an sòt ke imaj l ap voye bay lòt moun pou di ke se imaj Jakmèl la, pou l byen voye l. M panse sa. Dezyèm kesyon, se èske 45 Soldiers yon gwoup y ap fè polemik? Sa a se yon kesyon m toujou poze tout gwoup ki Jakmèl yo e nou chwazi poze 45. Bon, men menm, m ap chwazi onèt. M ap chwazi onèt paske moun Jakmèl, men menm pou mwen menm, si se te pou 45, e pa sèlman mwen menm, si se te pou 45, nou pa t ap konsidere ke n nan polemik avèk pyès moun. Paske nòmalman, si w ap, ou ka wè sa tou atravè kanaval nou, 45 pa fè polemik. M ka mande w yon pati kote 45 site kòmsi yon gwoup ou dimwens voye yon pik di yon pawòl nan kanaval la ki ta, ke w ta wè k sanble adrese avèk yon lòt gwoup, ou p ap jwenn. Non, nou gen dwa pa ane sa, nou gen dwa tou pa ane dènye, men m sonje yon kanaval, nou t ap pale de, nou t ap di moun ap kriye pou cha. Non, sa se te yon live. Sa se te yon live, yeah, sa se te yon live. Se sa m di w, se sa m di w. Kanaval nou, kanaval nou, n pa vrèman fè polemik ladan l. Kòm moun Jakmèl met 45 anfas Atmèn. Lè m di w met 45 anfas Atmèn, e m santi, e m santi, nou santi moun yo renmen sa tou. E lè n pran lari a, n toujou fè an sòt ke nou satisfè moun yo. Men 45 pa, nou pa, sa, nou pa gen sa nan tèt nou, frè. Nou pa gen sa nan tèt nou, nou pa fè mizik polemik, nou pa fè bagay, nou kanaval nou tou, nou pa fè polemik ladan l. Se yon plezi pou nou genyen Clerval ansanm avèk nou jodi a, ke tout moun konn non atis la se The Voice, e n ap di moun yo mèsi. E emisyon sa a se yon emisyon kozri ke n ap eseye mete kanpe avèk tout gwoup sonò yo. E n ap gen Hatman, n ap gen Jouvenceau, Envensib, So Nice, Decolite, diferan gwoup sonò Jakmèl yo, nan lide pou anpil moun konnen egzakteman kisa y ap prepare, kisa ki gen nan kwizin nan, kisa yo pral bay sou makadam Jakmèl la. The Voice, si ou genyen yon mesaj espesyal avèk tout fanatik 45 k ap vini le 16, tout moun k ap vin danse 45, kisa mesaj la t ap ye? Men menm, nou konnen, nou konnen sa k kanaval la, nou konnen sa kanaval reprezante pou Jakmèl. E se sou menm lide sa tou, lameri chwazi tèm kanaval la ki se imaj Jakmèl, se imaj pa m. De fason aske pou l sansibilize tout aktè yo, e ke l te gwoup maske, ke l te gwoup sonò, a bay le meilleur de yo menm, pou voye yon imaj ki digne de Jakmèl bay lòt moun k ap gade kanaval nou an. De ce fait, menm moun ki gen pou y al nan kanaval yo tou, m swete ke n ale nan lide pou n al enjoy nou. Kanaval la se yon jou, oubyen 2 jou, oubyen 3 jou. So, men lòt moun k ap bò kote w la, w ap gen pou kwaze l pandan tout lavi w. So, m panse, pwoteje moun ki bò kote w la, menm jan moun ki bò kote w la ap pwoteje w. Ale pou n pran ti plezi nou, pa ale ak move entansyon. Epi vin enjoy, 45 ap tann nou. Lòt gwoup yo ap tann nou, vin nou defoule nou paske nou konnen nou bezwen sa vi a jan sitiyasyon peyi a te ye avan la. E ann fè yon ti chase strès yo, ann vini pou n pran plezi nou. Mèsi a tout moun ki t ap gade nou, se yon plezi pou nou te genyen Clerval ansanm avèk nou jodi a. Tankou jan m te di l, n ap fè tout semèn nan ap resevwa atis oubyen reprezantan gwoup sonò yo nan Jakmèl, nan lide pou nou bay kout pous pa nou avèk gwoup sa yo. N ap di tout moun yo, sponsò, diferan sponsò ke nou genyen pou emisyon sa, se Danmijann Kleren, yon kleren ki fèk vini sou mache a. Mwen menm, mwen ki vini ak yon slogan pou kleren sa, mwen di, se kleren ki fè w jwenn bouchon medam yo. E n ap remèsye 7 a 3 Market, James Lafalaise, mèsi. N ap remèsye tout ekip Vieux Fou a ki ba nou espas sa a pou nou fè tounaj. E si nou ka petèt tande kèk bri nan emisyon an, se paske nan peryòd n ap fè tounaj la, se peryòd gen anpil aktivite sou avni Banki a. N ap remèsye tou Ministè de la Culture et de la Communication. N ap remèsye tout ekip J.J Marketing. N ap remèsye tout zanmi nèt, Fegens François, tout zanmi k ap swiv nou, Jade Pada, tout zanmi Facebook ki toujou ap voye gwo kòmantè pou nou, e s on plezi pou nou ansanm avèk ou. Men, pa bliye, le 15, gen yon gwo festival k ap fèt Jakmèl, se nan lokal Marina a, kote ke n ap gen Maestro, Atman 45, Danola, e n ap gen Fresh Steel Band, gen diferan DJ k ap prezan. Admisyon an se 500 goud, e n ap mande tout moun yo prezan al sipòte gwo festival sa a k ap fèt le 15 nan Marina. Epi, menm 15 lan, genyen kòktèl powetik ki ap fèt sou waf touristik. Se 14yèm edisyon kòktèl la, kote ke ane sa a, tèm nan se Ochan pou maskarad tradisyonèl yo. M panse ke nou genyen diferan cover, diferan flyers ke n ap mete anba a, w ap gade anba a la, ke w ap kapab wè tout enfòmasyon yo. Non pa m se Emerson Vilbrun, jodi a nou te genyen 2 kameramann, nou gen Apollon, se menm ekip J.J Marketing nan ki prete nou men fòt, e nou gen Woodjé ki toujou la ansanm avèk nou. Mèsi tout moun, n ap kwaze yon lòt fwa.